Achte ti gòdèt sèl nou, mete lakay nou. Achte ti gòdèt mayi moulen nou, mete lakay nou. Nou ba nou tan sa a. Achte ti dlo, mete lakay nou. Men li mèt kredi, achte ti chabon, mete lakay nou. Achte epis, mete lakay nou. Paske nan jou k ap vini la yo, peyi a pral fèmen totalman. La République sera fermée pour exiger le respect de la Constitution. Toutes les villes seront debout comme une seule femme, comme un seul homme, pour exiger le respect de la Constitution. Peyi a ap bare, les routes seront bloquées pour exiger le respect de la Constitution. L'article 134-2 de la Constitution est clair. E nan batay pou nou jwenn respè konstitisyon an, n ap angaje nou avèk tout fòs nou, avèk tout kouraj nou. Mwen di l ankò tout moun, mete ti bagay lakay ou, paske le pays sera fermé dans les jours qui viennent pour exiger.